byenveni sou chanèl Good Black Beer. Se toujou yon reyèl plezi pou m ansanm avèk ou. Sa pral depan ak kilè ou pral gade videyo sa. Jodi a ankò mwen pote yon videyo pou ou, se yon ti vlog kote m pral montre w, ou menm k ap viv nan peyi Lèzetazini, kòman ou ka pran bòs nan nenpòt state ou ye. Se menm pwosesis yo ke ou pral itilize. Deja mwen di ou mèsi si se premye fwa ou rive sou chanèl sa, byenveni ou lakay ou. M ap mande w pou abòne avèk chanèl la, like, kite yon ti kòmantè. Di nou kòman videyo a te rive sou ou. Pataje videyo a avèk yon pwòch ou k ap viv nan peyi Etazini, konsa li ka gen, li ka deja konnen kòman pou l pran bis li menm, yon moun ou genyen ki Ayiti ki nan pwogram Biden nan oubyen ki gen pou vini la, paske e pa tout moun pandan yo vini k ap gen aksè gen machin, k ap gen aksè jwenn yon moun k al depoze yo oubyen y ap gen aksè nan menm jou yo vini an pou yo achte yon ti machin pou yo ka al regle aktivite pèsonèl yo. Men videyo sa, pandan ke ou pako gen posiblite sa, ou ka toujou, a chak fwa ou pral sòti, gade videyo sa, l ap itil ou. Deja ankò, m ap mande w pataje, pataje videyo sa tout tan ou kapab. Ok, men avan m montre w kòman pou fè sa, yon bagay ou gen de bagay ou dwe konnen. Premyèman, ou dwe konnen adrès kote ou prale a, se trè enpòtan. E lòt bagay la, ou dwe gen entènèt sou telefòn ou. Yon twazyèm bagay n ap ajoute, ou dwe konn orè bòs yo. Se sa yo vrèman, vrèman, vrèman enpòtan. Paske orè bòs la, depi ou pa konnen orè bòs la, ou ka, paske si w gen pou al yon kote a 7 è, epi ou leve a 6 è 30, kote a w ap pran 45 minit pou rive, epi bòs la ap pase a 6 è 45. Sa vle di w ap an reta kanmenm. Men pou rezon sa a, se pou sa nou la, pou nou ede w nan sa w pa konnen kòman pou use may ou, paske yo konnen Etazini an tout moun pa gen tan men, so ou menm ki pako ladan, so pran ti pasyans, w ap rive, w ap rive, w ap wè kòman bagay yo ye, paske tan moun yo vrèman, vrèman kout, kout, kout. So ou gen pou fè fas avè l, ok? Depi ou fin gen orè bòs ou, ou gen, epi tou entènèt la ankò se yon lòt bagay, si w pa gen entènèt, ou p ap ka itilize. Men gouvènman an mete yon pwogram pou ou menm, depi ou soti nan, ou gen food stamp, ou gen Medicaid, so tout sa yo ap ka ede w, w ap mande moun nan zòn kote w ye a, ki kote, ki kote. Dabò fò w aplike pou li, lè w fin genyen l, w ap mande moun nan zòn yo, e ki kote ou ka jwenn telefòn oubyen tablèt gratis, epi y ap refere w kanmenm, paske pa gen moun, pa, prèske nan tout state yo gen sa, w ap mande ki kote ou ka ale, epi w ap ale avèk food stamp ou, Medicaid ou, epi kilè food stamp ou, Medicaid ou, epi ou rive, y ap aplike pou ou, pou kalifye yo ba w tablèt ou. Men, a kondisyon, li pa gratis vrèman, paske yon bagay ki gratis, ou pa gen goud pou peye, paske yo ka fè w peye 20, 30, 40, toujou mache yon ti kòb nan pòch ou. Pou pi piti mache a 20 dola, paske pri yo konn varye. Ok. Epi, ou fin gen entènèt ou, fin gen entènèt sa pou 5 an oubyen pou 1 an, m pa raple m egzakteman pou konbyen tan li ye, men depi ou fin ale, w ap gen tout enfòmasyon. Ok, kisa nou pral fè? Nou pral montre, w ap monte sou Google Map, rive sou Google Map, rive sou Google Map ou, epi, bon, ban m di, ok, ban m mete adrès sa, mete adrès sa, ki se Camping World Stadium. Ok, nou lanse. Nou lanse Camping World Stadium, li ban nou demare. Ok, kisa nou wè la? Nou wè genyen 5 opsyon. Premye opsyon an se 12 minit, se machin prive. Dezyèm opsyon an se bòs. Nou pral pale sou sa. Twazyèm opsyon an se si w pral apye. Katriyèm opsyon an se si w ap pran Lyft, Uber, Lyft, Uber, kisa m wè ankò? So, e Lyft m wè avèk Uber, m panse ou ka pran. Apre sa, twazyèm opsyon an se sou bisiklèt la pran 34 minit. Men sa nou bezwen, paske nou poko gen machin prive, se bòs la nou genyen. Ok. N ap klike sou bòs la. Kisa w wè la? La ou wè yo di w transpò an komen. Wè sa w, yo di w 105 lan, 105 25, 105 107, tout sa yo ap mennen w nan Campero Stadium. Men kisa w ap fè pou konnen orè yo? Deja la ou wè yo di w depa nan 11 è, 11 è 29. Li gentan, bon, telefòn mwen an di m gen 11 è 30. Ok, se pa sa. Ok, n ap klike sou 105 lan. Baw. Ok, klike, n klike la, kisa w wè? Sa e pozisyon, yo ban nou pozisyon kote ou ye, bagay sa yo. Ok. Kounye a, kisa ankò? Pou konn tout orè yo, pou konn tout orè, ban m fè yon ti tounen. N ap fè yon ti tounen, gon bagay m montre w. Sa se tout lè bis yo gen pou yo pase. Men kòm nou te di sou 105 lan n ap klike, nou bare sou 105 lan. Ou prale la, nan durée du trajet. Baw. Sa se tout stop yo, tout stop yo, w ap jwenn yo, tout stop yo la nèt. Ok. Kounye a la, kisa nou gen pou n fè? Kisa n gen pou n fè? N ap klike kote k make également. Bon, sa pral depann. Mete telefòn ou sou fransè pou w ka ale avèk, pou w ka wè byen rapid kisa mwen vle montre w la. Klike sou la. Lè w rive la, sa se tout stop yo. Se tout stop yo. Sa se, tout sa yo se lè bòs yo ap rive nan Palada. Premye bòs la yo di sa midi 31. Non minit yo di l ap rive. Dezyèm bòs la, l ap deplase a 1 è 29 minit. Twazyèm lan, l ap la a 1 è 31. Katriyèm lan, 2 è 6. Twazyèm lan, 2 è 36. Ensi de swit. Konsa w ap gen tout orè yo. Se avan w sòti, avan w sòti, so ou jis, kisa n te di w ap fè, w ap peze la, kote k make également an, epi w ap wè tout lè yo. Tout lè yo. Lè sa l byen fasil, w ap konnen a ki lè, w ap konnen a ki lè pou w ale. Men, ok, men se pa 105 lan k ap mennen w dwat kote w prale a. So, li di w ou prale la, w ap kanpe nan, w ap fè yon 18 minit a pye, pran 8 minit, men se pa, sa pral depann distans lan. Kounye a, kisa w gen? Lè w rive, w ap kote w ap make West Colonial Drive and John Young Parkway la, lè w rive la, w ap desann bòs la. W ap desann bòs la, yo di w l ap rive a midi 24. W ap desann bòs la. W ap fè yon ti mache, ou pral nan stop bòs West Colonial John, w ap toujou nan stop, men se sou lòt bò a. W ap chèche kanmenm nan, w ap chèche kanmenm, menm telefòn ki nan men w la ap di w men ki kote pou w ale. L ap di w men ki kote pou w ale, epi w ap rive, w ap wè yo di w sa. Epi w ap rete la. Epi w ap veye yon 25 k ap pase, yon bòs 25. Yo di l ap rive kote w nan New Garden Avenue and West Amelia Saint, m pa konnen. W ap jwenn bòs la la, l ap rive la a midi 35. A midi 35 bòs la ap rive. Si l ap an reta, y ap di w. Epi, w ap, pou ka gade pa la, stop yo, ki kote pou desann, sa se tout trajè. Sa se tout lè yo. Sa se tout lè. Paske de bòs w ap pran. Sa se tout lè yo nèt, ki lè bòs yo ap, sa se tout lè 25 y ap pase. Kounye a la ou menm, ou klike nan durée du trajet, durée du trajet, men li menm. Se durée du trajet a. Se durée du trajet a. Se durée du trajet a. Wè. Ou di konsa, w ap desann nan West Washington and Jamil. W ap desann la, l ap di, yo di bis la ap rive a midi 42. Bis la rive midi 42. Pou ale kote w bezwen an, w ap mache 6 minit ki egal a 0.3 mile. Epi w ap rive a midi 48. Epi w rive. Ok, yo di w konsa, pri w ap peye, w ap peye trajè sa se 2 dola. Men avèk 2 dola sa, tankou si w pral yon kote ou konnen w ap fè plis ke 3 zèdtan nan lari, oubyen 2 zèdtan menm. M prefere w mache a 4 dola. 4 dola fò l pa kole. Paske pa gen monnen, yo p ap ba w monnen. Pa gen posiblite pou yo ba w monnen. Se pa achte w al achte. Se pa achte w al achte. Ou peye pou yon tikè, yo ba w tikè, ou fè trajè w. Ok? Pa gen monnen. Mache a 4 grenn dola. Mache a 4 grenn dola. Epi, nou pral montre w kòman pou ka fè pwosesis yo pou peye. Nou pral montre w kòman pou ka fè pwosesis yo pou peye. W ap mache a 4 grenn dola k ap dire w tout jounen an. A kondisyon, ou konn sa ou fè? Tarjeta sa yo ba ou pou w vwayaje nan bòs yo nan tout jounen an, l ap ekspire a 3 zè di maten. 3 zè di maten, e majorite bòs yo, kilè yo kòmanse travay, se 5 è. Ou wè sa m di w la? Se 5 è yo kòmanse travay. Sa vle di 3 zè di maten. Ou ta di konsa, li ta ekspire a 6 zè di maten? No, yo pa fè l. Nan demen si Dye vle, fò w peye yon lòt 4 dola oubyen 2 dola ankò, sa pral depann de ou menm pou w ka fè trajè. Men konsa tou genyen pa semèn, genyen le mwa tou. Yo fè tout. Tout gen pri yo. Ou prale nan gran stasyon bòs yo, w ap rive la, w ap antre, w ap ka di ou bezwen, w ap mande ou bezwen yon tikè pou vwayaje nan bòs pou yon semèn, y ap di w men konbyen l ap koute pou 2 semèn, pou mezi tan, yon mwa, yo di w men konbyen tan l ap koute, epi chak jou w monte, w ap bezwen konnen ou pase kat ou san kanpe, gaz kole, ou p ap nan al peye basi chak maten oubyen chak lè w sot travay ou peye yon 2 dola, 3 dola, p ap gen bagay sa. Epi, kounye a, ou gen kat ou nan men, ou prè pou al kote w vle, ou pa bezwen moun pou ki ale ansanm avè w. Tankou la a, nou ta pral derape, nou t ap mete demare. Epi nou ta pral demare. Nou ta pral demare la, men pouvi ke nou pako pral fè sa, se la nou kite videyo a pou ret swiv pou dezyèm pati videyo a. Ok, nou deplase, nou deplase pou n al pran bòs la, jan n te di l. Nou pral montre w kòman pou pran bòs toutfwa. Lè ou pako genyen machin prive oubyen ou pako gen moun pou ki al depoze w. Li trè fasil men fò w konnen fò gen moun pou ki montre w kòman pou fè sa. Pa ezite abòne avèk chanèl la, like, kite yon ti kòmantè pou nou. Envite de twa zanmi w vin abòne ak chanèl Road Black View a, pataje videyo sa avèk yon pwòch ou genyen ki deja nan pwogram Biden nan ki pako kalifye pou rantre, ki pako otorize pou rantre nan peyi Tonton Sam. Vrèman enpòtan pou pataje videyo sa avèl e moun tou ki deja nan peyi a ki pako gen machin, ki pa gen moun ki disponib pou al ede fè aktivite li gen pou l regle yo. So, videyo sa ap itil li, videyo sa ap itil li. So, distans lan li pa vrèman long, men li gen yon ti distans kanmenm. Yon ti distans kanmenm, so. Gen yon ti distans kanmenm. N ap jis pran ti pasyans. Pral montre w kòman pou fè sa. So gen centavo yo tou, so, ou ka itilize yo, se 8 ki fè 2 dola. W ap itilize 8, epi, se ki papye yo pa ale menm kote avèk, m ta di 5 kòb yo oubyen kwatè yo, yo pa ale menm kote. So, w ap itilize 8 nan yo epi pou ka peye pou ale. So, se sa, n ap mache. N ap mache. pou n al pran bòs. Men jan m te di l la, se pa yon aktivite kèlkonk m gen m pral regle, men sa k pase avan m pa t, m panse m ap ka fè sa kanmenm. M ap ka mete sa. M ap ka fè tranzisyon an. Avan m pa t mete, m pa t pran lè bis yo. Bis la pral deplase, m pa t fè sa. So, m panse m ap ka fè sa. Epi, yon ti jan distans lan, yon ti jan, jan m di a, yon ti jan long. Nou konnen. Se apye w ye. Se apye kanmenm. Yon kote w te ka fè nan 2 minit, w ap oblije fè l nan 5 minit. Se konsa li ye. Men li fè yon solèy la ki vrèman, vrèman, vrèman cho. Yon solèy 1 è aprè midi. Solèy la vrèman, vrèman cho. La tou, so, ou sipoze ret tann machin yo, ou sipoze ret tann ou gen limyè pou ka travèse, sinon, so, w ap gen ti pwoblèm. Menm ke ou ta rive manman, fanmi w ap gen ti bagay pou yo jere. So, nou gen fe vè pou nou cross, pou nou travèse. So, se la nou gen pou n al tann bòs la. Ka remake 105 lan la. Ok, la nou ka remake n ap ret tann bòs. Deja nou nan stop la, n ap ret tann bòs la. Ah, sa se bòs la k ap vini la apre. Apre anpil tan, apre anpil tan bòs la ap vini. N ap ret tann li. Se bòs la, men li sa l t ap rive a. Ok, men l ap vini. Men l ap vini. Mwen pa t pote dola. Se kwadè mwen te pote. Ok, demwazèl sa pase, l pa peye li menm, mwen. Ok, mwen mete kòb mwen. Mwen mete kòb mwen la. Wè kote wè l di 2 dola. Apre sa, m mande chofè a pou l ban m yon transfè. Misye, mizik li, paske ou pa ka mete kamera sou moun konsa, e sa t fè nou pa t wè. Ok, mwen, m avanse, m avanse, m avanse, epi mwen chita. Ok, m chita. M chita, m fè yon ti filme deyò, machin k ap pase. Gade ansanm avè m. Fè yon ti filme. Ok, la, m pral montre nou kat la yo ba ou a. Kat sa yo, nou pral montre w la. Ok, sa se li menm. Se rele Langswood Far. Sa se kat sa yo ban mwen. Men a sèl kondisyon, m p ap ka pran menm bòs la ansanm avè l. Ok. Wè yo ban mwen a 1 è 40, l ap ekspire a 3 è 10. 3 è 10. Men m pa ka pran yon bòs 105 ansanm avè l. M dwe pran yon bòs nenpòt lòt, men yon 105 ankò, non, li p ap valab. Ok, la n ka gade, sa se anndan bòs la, li pa t vrèman full paske jou sa potko, se pa lè moun ap soti travay, se pa lè moun ap al travay tou. Bon, sa n ap gade la, se maskaliya yo mete ou si w bezwen, ou pran maskaliya ou san pwoblèm. Se moun yo k ap antre. Se moun yo k ap antre. Mwen m poze, m ap fè yon ti filme deyò a ankò. Fè yon ti filme, gade machin yo k ap kouri. E ou ka gade, swiv ansanm avè m. Se konsa li ye, li vrèman fasil. Ok, sa w ap gade la, sa w ap gade la, limyè wouj sa w wè k ap pase nan ekran an, se a chak fwa yon moun pral desann. Wè li limen. Li limen. Li chaje kamera, chaje, chaje, bòs sa yo chaje kamera, anpil kamera, anpil, anpil, anpil kamera. Ok, la m pral montre nou kòman pou n konekte sou wifi ki nan tout bòs yo. Tout bòs yo nèt gen wifi. W ap klike sou Linksbus. Wi-Fi, epi l ap monte, lè fenèt sa pou ouvri devan, epi w ap ba l aksè, epi ou gen Wi-Fi pou tout trajè w. Epi, ok, Wi-Fi a monte. Konsa ou konekte. Mèsi paske w te pran swen pou te gade videyo sa ansanm avè m. Te kontan ansanm avè w. Tchaw, a la pwochèn pou yon lòt videyo.